l al pran. E pa sa l al gade. Sa se kanal la p ap kanpe. Abinader se yon lòt bagay. Ok. Abinader lòt bon gwo repons ba ou. Kidonk kanal la p ap kanpe. Sa se diri Latibonit. Abinader nan ba w manje diri Latibonit. DCS. DCS. Ba w manje. Sa mouye. Sa se bon TCS la. So. Sa se moun Senmakwa yo ki vin avèk diri pou moun Wanament. Pou yo kapab sipòte moun Wanament nan mouvman sa ke y ap fè a. Ke yo vin avèk anpil sipò pou moun Wanament ekonomikman epi yo vin avèk nouriti pou moun Wanament. E jodi a nou gen yon mesaj n ap voye dirèkteman bay tout Ayisyen. E sa fè m konnen ke kanal sa a, si l pa t fèt, sa t ap make listwa. Kidonk se kanal sa a tout pral fè nou konnen kiyès nou ye de nos jours. E Ayisyen pa t janm konn tras nou vre, konn kisa n te ye. Men gras a kanal sa a, li fè nou konnen ke nou gen yon sèl san, nou gen yon sèl koulè, nou gen yon sèl ideyoloji. Kisa l ye ke san zansèt nou yo ki te koule a, l pa t koule pou nou pou granmesi. E si n ap gade trè byen, n ap wè nan lajan nou an, kote li genyen e libète, egalite, fratènite. Ke anpil nan nou pa t janm konn sa l te ye. E jodi a, m pral rale avèk nou ladan l. Li gen libète. Libète lè kòb sa a nan men ou, ou gen libète pou fè byen avè l tout tan ou kapab. Men, si n te konn sa im nasyonal nou an te di, nan mitan nou pa dwe gen trèt. Nou pa dwe trayi pwòp Ayisyen parèy nou. Nou pa t ap janm itilize kòb sa a pou nou fè pwòp Ayisyen parèy nou mal. Egalite, lè kòb sa a nan men w, ou egal menm jan avèk tout moun. Menm jan moun nan ka antre nan mezon sa a l achte yon machin, ou menm tou ka achte l, kit li boujwa, kit ou menm ou se malere. Fratènite, anpil nan nou Ayisyen pa renmen fè. Se pa Bib la senpleman ki di l, men lajan an di l. Fratènite. Lè ke ou gen kòb sa a nan men w, toujou bat pou gen monnen lè w al achte. Evite pran kòb kole, men pran kòb ki gen monnen pyès ladan l. Lè ke ou gen yon pwochen parèy ou ki di w pran yon kado 10 dola, pou ka fè l gran tou, pou ka fè l alèz. E jodi a, tout Ayisyen parèy mwen ki kwè nan nouvèl Ayiti a, m kwè se nou menm ki la. E kanmenm, vle pa vle, wè pa wè, Ayiti gen pou l chanje. Kit ou menm ou prale nan Biden, ale! Apre 2 zan an tounen vin nan peyi w. Paske kanmenm, kanmenm, Ayiti ap delivre. Vle pa vle. Vle pa vle. Vle pa vle, Ayiti ap chanje. Vle pa vle, Ayiti ap chanje. Vle pa vle, Ayiti ap chanje. Nou salye laprès, nou menm antanke sendika plantè vizyonè pou le devlopman Latibonit, e depi le 21 fevriye 2019, nou menm Kòdinasyon depatmantal plantè nan Vale Latibonit, nou t ap fè yon pledwaye pou yon revolisyon agrikòl nan tout peyi a. E jodi a nou vini Wanament vin pote sipò, soutyen nou bay peyizan plantè nan Rivyè Masak. Paske jodi a nou di revolisyon agrikòl la li kòmanse apati de Rivyè Masak. E jodi a nou vini la, nou vini pou nou mande avèk tout lòt 9 depatman ki ap gade nou la. E apati de Rivyè Masak, revolisyon kòmanse, n ap mande avèk yo menm tou pou yo idantifye tout pwoblèm ki ka rann nou pwodui manje nan peyi a, pou yo idantifye yo e pou yo menm solidarite sa nou genyen avèk plantè Rivyè Masak e pou nou menm n al pote menm solidarite sa ba yo, paske jodi a nou p ap lage vant nou nan men etranje ankò. E lè a rive pou nou retire vant nou nan men etranje. E jodi a m vin di nou ke jodi a pa gen pèsòn moun ki ka kanpe kanal sa. E nou sèl, nou pral pa gen pran 10 priz ankò paske nou menm nou prè pou n afwonte yo, nou prè si se batay la k ap fèt pou tou fèt paske li pa posib pou nou nan yon peyi ki gen kapasite pou l pwodui manje. E tandiske pou moun ap soufri pou yon plat manje. E dabò, yon peyi ki kapab ba w omwen de 950 tòn metrik de sereyal. Nou bezwen 500 tòn metrik de sereyal pou nou bay tout peyi a manje. E nou genyen Vale Latibonit sèlman si kondisyon reyini, nou kapab bay 950 tòn. Si nou retire 500 tòn, ap rete 450 tòn metrik. Nou ka gen manje pou nou ekspòte. Sanzavwa ke nou pa di lòt plenn yo, lòt depatman yo non ki pwodui sou ti perimèt. Enben jodi a poukisa nou menm antanke sendika plantè, peyizan plantè pou n ap soufri? E jodi a m ap tou di nou sa laprès. Yo fè nou mal wi. Nou gen 5 peyi k ap goumen pou Ayiti. senk peyi depi m egziste k ap goumen pou Ayiti. Ou gen la Etazini, Lafrans, Kanada, Lawousi, la Grann Chin. Yo tout di y ap bezwen pou peyi sa chanje. Men mwen menm si m gen 49 an la, gen 3 peyi sou sòl la wi. Pandan 49 an wi. Etazini sou sòl la wi. Lafrans sou sòl la wi. Kanada sou sòl la wi pandan 49 an. E jounen jodi a, Lawousi di w avèk tout Lachin, si yo gen 20 milya de dola, y ap devlope Ayiti, padon. Tandiske nèg yo pran 46 milya, y al voye bay Ikrèn pou al nan batay. Tandiske nou menm jodi a, nou gen tout resous yo, yo pa vle ankadre nou. Enben jodi a nou pa bezwen anyen pou nou di avè yo. Enben jodi a nou menm plantè nan vale Latibonit, nan 10 depatman an, atravè de rivyè Masak, nou pran desten nou an men pou nou voye yon sinyal ba yo, epi nou di yo nou ka koud tèt nou, nou ka bay tèt nou manje, e si yo pa vle, nou prale san yo, paske nou gen kapasite pou nou pwodui. Nou gen pi bon tè, nou gen pou plis resous, jodi a nou kapab bay tèt nou. Mwen m vin di tout plant nan rivyè Masak, nou vin la, nou pral sou tèren, nou pral konstate. Nou gen dè teknisyen nou pote pou yo, n ap vin ak dè teknisyen ki deja nan vale Latibonit ki prè pou yo vin ankadre plantè yo an tèm de teknik. Nou gen dè enjenyè ki prè pou yo vin ankadre yo. E nou gen nou menm antanke sendika plantè, nou gen 6 komisyon. Nou gen komisyon agrikilti ki dè kad eksperimante, de jèn kad ki nan domèn agrikilti, ki deja akonpaye pou nou menm, se pa leta non, ki prè pou vin bay kout men pa yo san on dola. Paske jodi a, nou pa ka ap soufri ankò. E jodi a, delivrans lan rive, se pou tout moun met men nan pat la, kit moun wouj, kit ou te, ou pa p gen entèl, kit ou te byen avèk entèl, mete men nan pat la pou nou fè revolisyon an, pou nou retire Ayiti nan sa l ye a, nan sitiyasyon ke l ye a, kote gen yon prezidan ap fè frekansite avèk nou, kòmsi fèmen pò l, mande poukisa, kisa l te gen nou pa ka pwodui? Sa l genyen nou pa ka pwodui, ke l fèmen pò l. Ebyen jodi a m vin di tout plantè yo nan 9 depatman ki rete a la, pote sipò nou, epi vini fè yon sèl avèk plantè Rivyè Masak pou nou tout fin a bagay sa, pou revolisyon an fini. Paske nou t ap fè pledwaye depi le 21 fevriye 2019, jodi a e fen an, se fen an, paske y ap fè bak. Epi m ap di nou sa, Desalin la, mwen m di nou sa, mwen menm ki prezidan sendika e pa mwen k fè l. Desalin la, li la avè nou, nou pa wè l, li la. Li la pou revòl la fèt, li t ap batay kont lesklavaj, nou pa ka tounen la ankò. Li la wi. E m di tout plantè k ap gade la, nou pa bezwen pè. Paske wè yo vin a zam, yo vin a cha, yo vin fè tout tranzaksyon, yo tout kouri pou kò yo. Yo mouri, yo rete pou kò yo, maladi pran yo, nou pa wè yo ankò. Men jodi a, Se sa nou vin fè la. Apati de demen, nou pral fè vizit, nou pral gade sa pou nou wè pou fèt, kote n ap pote kout men, kote n ap mande sa nou kapab fè pou nou rann ke jodi a nou retire bouch nou nan men moun sa yo ki pa reprezantan anyen e nou t ap bay manje pandan 25 an, nou t ap okipe yo. Ki frekansite sa? Jodi a pou sa se ou menm k ap vin ranse avèk nou la. Jodi a nou vin la, nou vin sou batay tou wi. Non, nou pa vin sou jwèt non. Latibonit pa janm debake pou ranse. Raple moun yo kiyès ki t ap pale la a. Mwen se Charles René, mwen se prezidan SPVDA ki se sendika dè plantè vizyonè pou le devlopman Latibonit e nou vini pou nou pote sipò, soutyen nou avèk peyizan plantè nan rivyè Masak. Mèsi. Mesye yo, yo bezwen nou pou. Nou vin sou goumen, ou dakò sa? Antanke sendika, n ap voye yon mesaj bay moun Wanament pou n di yo konsa, rivyè Wanament se pou nou, n ap fouye kanal toutan nou kapab. Etan kòdonatè komin Senmak, jan n konstate l nou menm nou pote diri pou bòs k ap travay yo, paske lè w gade Latibonit, kounye a nou vini Rivyè Masak, men depatman an menm an swa tou li bezwen pou l travay, ebyen nou menm etan kòdonatè sendika plantè vizyonè pou le devlopman de Latibonit e an o non de tout moun, Nou vini nan rivyè Masak pou ke nou di e prezidan Ayiti ka pwodwi, se pwoblèm leta ki te bay tout posiblite a yo menm ki pèmèt sa rive konsa. Men kounye an, san Desalin nan tèt nou, nou di non, lakay rete lakay, ebyen tout 10 depatman dwe mete ansanm menm jan nou menm sendika n ap fè pou komin Senmak e kòm etan kòdonatè ki gen yon vale Latibonit ki ka fè manje. E nan sans sa tout delegasyon an vini, e nou menm agwonòm Johnson, agwonòm Sem, nou ansanm pou nou kapab fè pledwari e pou ke nou kapab vrèman goumen e pou ke sa yo panse a pou nou di se pa sa. Paske nou vini a tout fòs nou e pou nou di wi, nou dwe sipòte Rivyè Masak e aprè sa pou nou al nan depatman de Latibonit. Ok, fè moun yo konnen kiyès ki t ap pale a. Se Simonvil Sidrolès, se kòdonatè SPVD. Dakò, mèsi. Bon, bonswa tout moun. Anfèt, m ap salye tout moun k ap tande live sa. Anfèt, mwen reprezante tout jèn fanm nan komin Senmak. Kote ke jodi a, se yon jès senbolik antanke Ayisyèn e jèn fanm ayisyèn. Kote ke nou pral sou kannal la, nou pral bay vizit pa nou, kote ke se yon lye istorik antanke jèn fi. Nou sipoze konnen istwa peyi n e potansyèl ki gen nan peyi nou. Sou sa, m ap envite tout jèn fanm parèy mwen k ap gade, ann vin kontribye, ann kolabore ansanm pou yon reyisit, pou yon nouvèl Ayiti. Mèsi bokou. Se te avèk nou Claire Magie. Bann malfektè yo se tann y ap tann pou yo anpwazonnen nou. Sa se diri, sa se diri moun Senmakwa yo pote pou moun Wanament. Sa e diri, sa e diri Latibonit. Latibonit, SPVDA. Gason, gason. Poulet gason. Sa se pou kenbe tèl bouyi. E kontinye pote diri fòk se SPVDA. Tout gason yo ale pou nan pozisyon pa nou. Bonsoir monsieur, mwen se LPS, ou menm se kiyès ou ye? Mwen salye tout zanmi entènot Radyo Tele Rekonfò yo. Donk non pa nou se Leonsky Biel. Nou la avèk nou pou jodi a. Ok, Leonsky Biel, byen ke nou konnen se yon jèn Senmakwa, ki objektif ou la nan Wanament jodi a? Antanke jèn ayisyen ki konsène enterè ayisyen, donk objektif nou la a se pote sipò ke nou menm nou genyen bay moun Wanament nan konstriksyon kanal ke nou tout konnen ke y ap konstwi an. M panse ke sa ayisyen genyen enterè pa l ladan, mwen menm antanke jèn ayisyen, mwen gen enterè pa m ladan, se objektif mwen sa pou jodi a. Ok, Leonsky Biel, ou pale de kanal ke moun Wanament ap konstwi, kisa sa vle di pou ou, pou peyi a? M panse ke si nou tout fè listwa, n ap konnen ke nou genyen rivyè Masa ki pase non sèlman Repiblik Dominikèn e ki pase Ayiti tou. Donk nou konnen Repiblik Dominikèn li itilize rivyè sa kòm resous ekonomik li, e sa vle di ke ak rivyè sa li wouze jaden l kote ke li fè anpil pwofi. Men nou menm tou, rivyè sa li dwe sèvi nou kòm resous ekonomik tou. Donk se youn nan rezon ki fè ke jounen jodi a, yon kolonn moun Wanament met tèt ansanm pou ke yo pran yon priz oubyen pou ke yo pran yon kanal e pou yo ka wouze plèn Maribawo ki ka fè manje menm jan ak pèp dominiken. Sa vle di ke lè nou gen kanal sa, m panse ke li trè reprezantatif pou nou. N ap ka wouze plèn Maribawo, n ap ka fè manje menm jan avèk dominiken, nou p ap bezwen achte vye pwodui nan men dominiken. Dakò mesye Leosky Biel, e nou te kontan pou nou pale avèk ou. E byen ke ou vini nan objektif pou kapab bay e lamen fòt avèk moun Wanament pou konstriksyon kanal sa. E ki mesaj ou kapab pote pou moun ki pa la yo, ki se Senmakwa menm jan avèk ou, e ki e ide kòm ankourajman ou ka bay moun Wanament? E m panse ke pou moun ki pa kapab vini yo, e m ap ankouraje yo pou yo menm yo kapab pote men fòt nan fason ke yo menm yo kapab, si se deplasman ke yo pa ka fè, m panse ke ou ka bay sipò, sipò pa ou yon lòt fason. Donk, moun ki Senmakwa menm jan avèk mwen yo, m ap mande nou, pote sipò pa nou vini, m pa konnen nan fason ke nou ka sipòte, si se lajan, si se nenpòt sa li ye, m panse ankouraje, paske kanal Wanament lan, li konsène chak grenn Ayisyen. Pou moun ki Wanament, m ap mande yo ke ann ankouraje, di yo pa pou kont yo, e m panse ke moun Senmak kanpe avèk yo, tan dot lòt moun nan lòt kominote kanpe avèk yo, n ap batay e nou di KPK, kanal lan, li pa gen dwa kanpe e l p ap kanpe. Dakò mesye Lorensky Biel, n ap raple moun yo nou te sou LPS, e ou menm k ap gade e videyo sa, ou va pataje l epi e abòne avèk paj la pou kapab gade plis videyo. Mèsi. Bonswa mesye, mwen se LPS, ou menm se kiyès ou ye? Mwen salye tout zanmi entènot Radyo Tele Rekonfò yo. Donk non pa nou se Léonce Biel. Nou la avèk nou pou jodi a. Ok, Léonce Biel, byen ke nou konnen se yon jèn Senmakwa, Ki objektif ou la nan Wanament jodi a? Antanke jèn ayisyen ki konsène enterè ayisyen, donk objektif nou la a se pote sipò ke nou menm nou genyen bay moun Wanament nan konstriksyon kanal ke nou tout konnen ke y ap konstwi an. M panse ke sa ayisyen genyen enterè pa l ladan, mwen menm antanke jèn ayisyen, mwen gen enterè pa m ladan, se objektif mwen sa pou jodi a. Ok, Leonsky Biel, ou pale de kanal ke moun Wanament ap konstwi, kisa sa vle di pou ou, pou peyi a? M panse ke si nou tout fè listwa, n ap konnen ke nou genyen rivyè Masa ki pase non sèlman Repiblik Dominikèn e ki pase Ayiti tou. Donk nou konnen Repiblik Dominikèn li itilize rivyè sa kòm resous ekonomik li, e sa vle di ke ak rivyè sa li wouze jaden l kote ke li fè anpil pwofi. Men nou menm tou, rivyè sa li dwe sèvi nou kòm resous ekonomik tou. Donk se youn nan rezon ki fè ke jounen jodi an, yon kolonn moun Wanament met tèt ansanm pou ke yo pran yon priz oubyen pou ke yo pran yon kanal e pou yo ka wouze plèn Maribawo ki ka fè manje menm jan ak pèp dominiken. Sa vle di ke lè nou gen kanal sa, m panse ke li trè reprezantatif pou nou. N ap ka wouze plèn Maribawo, n ap ka fè manje menm jan avèk dominiken, nou p ap bezwen achte vye pwodui nan men dominiken. Dakò mesye Leosky Biel, e nou te kontan pou nou pale avèk ou. E byen ke ou vini nan objektif pou kapab bay e lamen fòt avèk moun Wanament pou konstriksyon kanal sa. E ki mesaj ou kapab pote pou moun ki pa la yo, ki se Senmakwa menm jan avèk ou, e ki e ide kòm ankourajman ou ka bay moun Wanament? E m panse ke pou moun ki pa kapab vini yo, e m ap ankouraje yo pou yo menm yo kapab pote men fòt nan fason ke yo menm yo kapab, si se deplasman ke yo pa ka fè, m panse ke ou ka bay sipò, sipò pa ou yon lòt fason. Donk, moun ki Senmakwa menm jan avèk mwen yo, m ap mande nou, pote sipò pa nou vini, m pa konnen nan fason ke nou ka sipòte, si se lajan, si se nenpòt sa l ye a, m panse ankouraje, paske kanal Wanament lan, li konsène chak grenn Ayisyen. Pou moun ki Wanament, m ap mande yo ke ann ankouraje, di yo pa pou kont yo, e m panse ke moun Senmak kanpe avèk yo, tan dot lòt moun nan lòt kominote kanpe avèk yo, n ap batay e nou di KPK, kanal lan, li pa gen dwa kanpe e l p ap kanpe. Dakò mesye Lorensky Biel, n ap raple moun yo nou te sou LPS, e ou menm k ap gade e videyo sa, ou va pataje l epi e abòne avèk paj la pou w kapab gade plis videyo. Mèsi.